Fò m wè granmoun nan, wi. Enben, fò m wè granmoun nan. Paske lòt jou, li t ap pale de yon tifi li pral chache. Men fòk m wè ki tifi li pral chache a. Fò m wè l, wi. E fò m wè granmoun nan tout bon vre, paske fò m wè ki tifi li bezwen an, li t ap chache a. Ay! Men mwen te anndan kay la m pa tande. Genlè ou dòmi? Ban m chita papa. Woy! M pa konn sa m pral di. Jezi! Mwen ankò Senyè. Jan madanm nan se yon kriminèl. Kòmè se ka defann mwen. M wè se yon bon moun li ye wi. Kòmè la defann mwen, m ap tann li. E pa sou mwen l ap chita. Si mwen vini l ap leve m sou li. Ann kanpe pito papa. Ki madanm sa? Chita pa chita pa gade. Pa leve m sitou. Manouchka, e bon se ki bò w te ye? Non, se yon bagay ki te pase wi, kounye a mwen te sot ansanm avèk MC, kounye a son moun ki t ap vin frape pòt la wi, kounye a m te vin pè, genlè se kèk vòlè te ye, kounye a m di, kounye a m di ban m kwè rele epi m pa chèche tout kote a m pa janm wè l. Gade, ban m di w yon bagay. Kay la pou mwen m voye oubyen pou madanm 5? Di m. Non, mwen se koulè bèl kay sa pou m te ka achte l madanm. Mwen pa ka posede l non. Ok. Lè fini tou, kiyès ki ba w dwa pou chita sou kanape a? Dayè w tou sal. Non, se mache m t ap mache, m santi pye m fè m mal nan mache chèche w. Nan mache chèche m? Kisa m ye pou w t ap mache chèche m nan? Men vòlò t ap rantre anndan madanm. Vòlè t ap non mwen w t ap rantre anndan oubyen vòlè? Non, non, vòlò li te ye madanm. Gad yon tenten mesye. Tifi a vini ekspoze sou kanape a. M pa konprann ou. W ak M5 oubyen kòman? Di m. M pa ta janm ka fè yon bagay konsa. Ban m di w yon bagay. E kote w jwenn bagay sa yo? Mezanmi, tèt ou byen bèl, m pa konprann ou. Kòmsi, ou vle pran M5 nan manman andedan kay la? Eh Manouchka? M pa ta janm ka fè yon bagay konsa madanm. Se travay m ap travay. Wouy, m sezi. Yo peye m, yo ban m kòb la. Yo peye w? Kiyès ki peye w? Menm si ki te peye m kòb la. Peye w. Koze mande chèz. Kiyès ki peye w? Menm si m t ap pale ansanm avè l, m te di ban m kòb la paske m bezwen kòb, paske m ap travay, pa gratis m ap travay madanm. Kiyès ki te ba w travay? Se ou ki te ban m travay la, men w pa janm di m anyen. Manouchka, ki dwa w pou al mande M5 kòb? Non, se li ki te di m èske w te peye m, m di non poko peye m, epi m di, li di m li bay pwofite w peye m pou li. Oh, an se konsa w ye la? An w avè M5 anndan kay la sou mwen la, Manouchka? Manouchka, moman rive m pral mete w deyò. Nou rive nan kay la wi. Kay la sa wi. Dakò? Waw! Ou chonje plan nou te fè a wi? Wi, m chonje plan an. M pa kwè non. Bon, m di m chonje plan. Kisa m te di w? M di m lè w rive, w ap pran Ana, w ap soti deyò ansanm ak Ana. Ok. Ou pral pale ansanm avè m, men m ap rete ak manman l pou m ka ba l konsèy. Bonswa. Kòman w ye? Kòman sa ye konsa? Pou ki rezon? Kòman w gade w pa ka pa gade w. Kòman w ye manman? M trè byen gras a Dye. Anfòm? Poukisa w ban m tandi konsa la? Kisa m gen avè w? Ou pa gen anyen avè m, men mari m pa vle m fè zanmi. Se vre? Men e pa konsa w te reponn mwen premye fwa non. Anben men non. Mari m pa vle m fè zanmi. E poutan lakay ou m vini la wi. Lakay mwen ou vini epi si w wè sa sòti m ap sòti. Ou pa ka ban m yon chans pou m rantre? Mwen bezwen. Wi, ou menm bezwen. Men mwen. Jis ou konnen, m vin lakay ou, men pa konsa te gen premye fwa m te vin lakay ou, ou te fè m rantre, m te chita pale avè w. A kondisyon, m ap louvri pou ou, di m yon bagay ki serye. Pa gen pwoblèm cheri. Chita non medam. Gade yon koze. Ey Manouchka, ale dèyè fè vit. Kòm se sòti m t ap sòti, ou di m konsa, ou gen yon bagay pou di m. Pale, m ap koute w. Men non, se pa konsa ou te gade m, paske premye fwa m te vin lakay ou, ou te fè m antre, mwen chita, ou te kontan m ansanm avèk mari w. Bonswa, bonswa. Bonswa. Epi tou, di m pa renmen l. Ban m di w, e poukisa tout bagay sa yo? M te kwè m te di w mari m pa vle pou m gen zanmi. M gon bagay pou m di w. E non plis tou ou vin avè yon enkoni la ankò. Zanmi m li ye, Si gon bagay k ap pase w. Non, m pa gen anyen, m la, m just. Ou gen yon bagay pou di m. Ok, m byen kontan, men mari m vin parèt. Anben w gen vizit wi, Ana. Silvouplè, ou ka akonpanye m soti deyò, m gon bagay enpòtan pou m di w. Se kisa l te ye? Non, bon moun nan di gon bagay pou l di w cheri. M sèk te la. Al jwenn li. Men Ana e pa konsa w te avè m, men pou ki rezon? Pa pwoblèm. Silans, non silans. Bon, apre sa kòman w ye? Mwen la, m anfòm, e ou menm kòman w ye? Sa k ap fèt menm? M la wi, m anfòm, e ou menm? La m poze. M wè w la, se zanmi madanm mwen? Wi, m zanmi avè l lontan sa. E vre? Gen bon kout tan depi m zanmi. Men, kòman n ap bouje menm? Ah, ou konnen m la, m la, m ap bouje ansanm avè l. Ou konnen. Ok, mwen renmen sa, mwen renmen sa vre. Anouchka! Plaît-il, patron? Silteplè, pote yon ti dlo pou mwen. Dakò. Wi, apre sa, di mwen. Ah, ou konnen. Nou la, nou la. M ap gade. Ok. E n ap chèche wè nèg la. Wi, e sa pou n fè menm. N ap mete fanm sou nou. N ap chèche wè nèg la. Epi n ap mete nèg la alèz. Esplike nèg la tout bagay k ap pase. Lè nou fin esplike nèg lan sa tou, fò nou ta tou di manzè ti fanm ki lakay li an l ap fè pase mizè an se sèl li ye, se pwòp sè l, pwòp san l l ap fè pase mizè. Tiana, sa k gen? Mwen pa konnen. Oh, kòman grenn sa w lan ye? Gade l! Kòman grenn sa w lan ye? Ki grenn sa w pale m de li a konsa? Ou konèt mwen? M pa rekonèt ou non. Ou pa rekonèt mwen? Non. Kòman gran sè w lan ye menm? Gran sè. Mwen, yo te di m gen yon gran sè, m ap chèche imaj an pou l. Papa m tou m ap chèche imaj an, mwen konnen tou, m pa konnen, men m pa rekonèt pèsòn non. Pitit, m kontan wè w pitit. Ebyen ok, m ale. Ebyen ok sè mwen. Ale non, pòte w byen sè m. Dakò. Ok. Sa e ti sè Ana wi. Ah! Sa e ti sè Ana. E frè? Wi, ti sè Ana. Pwòp timoun wi. Mwen konprann manzè sa wi. Se vre? Wi. Wi Ana, m pa konprann ou jodi a vrèman, menm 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 ditou ditou. Paske pou la premye fwa lè m te jwenn ansanm avè w, ou te pale avè m byen, ou te akeyi m byen, ou te mete m fè m antre lakay ou, nou pale, nou bay dyalòg, apre men m tounen lakay ou ankò, epi karaktè w te ban m nan e pa li m jwenn. Men sa k pase, pou ki rezon? Ban m di w, e poukisa tout bagay sa yo? E sa fè w p ap janm pa gen pwoblèm. Ki pwoblèm m gen? Wi, paske w gen move jan, w ap kouri dèyè do moun, ou toujou pran pòz yon lòt fason, w ap toujou nan pwoblèm. Men gade m byen, m pa wè m gen okenn pwoblèm. Gade bèl kay mari m achte pou mwen. M ap byen viv, m byen manje, m byen dòmi, m alèz. Wi, m kontan sa pou ou. M renmen sa pou ou. Pale vit paske sòti m ap sòti. E wè gen bagay ou pa konnen, jou w konnen yo. Se kisa l te ye? W ap sezi wè sa. Swa w pot tèt ou nan labrit la, oubyen w achte pwazon w ba tèt ou. De kisa w ap pale m la? M pa ka fin di w. Bon m mete w alèz, m gentan pale avè w. Men ou mete m alèz. Esplike m. Men e pa konsa w te avè m Ana, ou vin fè m pè, e pa konsa w te avè m. M jis pa bezwen zanmi. Ou tande? M jis pa bezwen zanmi, mari m pa vle m fè zanmi. M ap rete nan fè nwa. M p ap janm nan fè nwa. Tande? E zanmi sa Ana gen pou sa? Kisa w wè m gen? M ap kriye oubyen m manke? Mwen wè m byen fre. E pa kesyon de fre ak pale non. Pale m ap koute w. Ok, pa gen pwoblèm cheri. M kontan, m kontan jan w rache m nan jan w ap koupe m nan, m kontan sa. Gade, mari m nan vle pran nan men m. Tann, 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 tann mwen, tann mwen, tann mwen. Kòm m wè ou mennen yon lòt rache prèl ansanm avè w, ou pran m e pa tann dat w ap mete m la w ap esplike m, ou poko janm di m yon bagay ki serye. Mari m nan nou vin pran? Mari w nou fin pran cheri. Men, ak rezon. Non, men ou dyaspora, nou menm se ti malerèz nou ye. Ou rekonèt li? Wi, m chonje m konn wè l nan lari an. Wi, m chonje m konn wè l nan lari an. Non, se yon timoun ki la, epi ki ap ede madanm mwen. E se ti bòn lakay la li ye. Ban m di w yon bagay apre sa. M gon bagay pou m di w wi. Se vre? Wi. Ou konn madanm ou byen? Wi. Ou si w konnen madanm ou byen, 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 byen? Wi. Ou si ke w konn madanm ou byen? Wi, m rekonèt madanm mwen byen. M konnen byen. Ou si? Wi. Tout bon. Ok. Ou gen yon bagay pou di m? Non. Pa jis ke sa. Non, si w ap di m yon bagay, di m li, m pa gen pwoblèm ak sa. Èske w pa gen yon jenòm k ap viv anndan la? Wi, kòman w fè konnen? So, antèn mwen branche wi, se mwen k rele Nadia wi. Se vre? Ee, ou pa konn mwen? E mwen k rele Nadia. Pou la premyè fwa. Se vre? Ok. Ok Ana, kòm w ap ban m dan di, ou pa vle pale avè m. Ou pa pou ti sè w ap chèche? Wi, m gen yon ti sè m ap chèche, men kòman w fè konn sa? M fè konn sa? Li di w li se kouzen l, pa vre? Wi, se kouzen madanm mwen. Kouzen l. E poukisa tout kesyon sa? Ebyen, nèg sa w wè an se nèg madanm ou li. Shit, sa k ap pase konsa mesye? Bon, vrè bagay k ap pase nou. Patwon eskize wi. Sa w gen, sa w gen? Mwen kouzen Charles, kouzen madanm lan, mwen gon ti valiz, se vòltije mwen vòltije fè a. Vòltije? Wi. Epi w pa t rele m? Oh, m pa konn anyen non patwon, sa k genyen, sa nou gen avè l? Chita la, chita la m pale avè w. Men, ban m di w, wè Manouchka, ou konplis, ou konplis nan bagay k ap pase anndan kay la. Ou wè? Jan m fè w konfyans, chita la, chita la, chita la m pale avè w. De kisa w ap pale m la? Ou te ka ban m pwazon andedan kay la tou. De kisa w ap pale m la? W ap Ou konnen, ban m di w, ou konnen Ana gon nèg andedan kay la. Ou pa janm di m sa. Jan m okipe w andedan kay la, m ba w kòb, m okipe w. Ou te ka tiye m andedan kay la tou. Patwon, m ap di w verite a, eskize m. Pa t janm konnen si t on moun konsa w te ye. Eskize m si m pa di w sa, men sa k pase w konnen depi lè nan ayewopò a, madanm nan di m konsa, si m di konsa w gen nèg, l ap tiye m, l ap pete fyèl m. Ou konnen se la m dòmi, se la m manje, m pa t kapab di w anyen vre. M pa gen pwoblèm, m ap kite kay la pou w avè Ana. M ap kite kay la, m kite kay la pou nou. M ale. Madanm nan bay ti sè m, ti sè la bay ti sè m, ti sa mezanmi. Fi a lage zen an ale. La bay ti sè m, ti sè sa m pral fè m. Bay kote pou m ale. Sa m pral fè? M konn sa m pral fè wi. Bon m ale. Bon m chita yon kote madanm pa konnen. Wi, poukisa w poze m kesyon sa? Wi, m gen yon ti sè ki rele Lidiana. Kòman w fè konnen? Ti dam sa w ap maltrete la, w ap fè l pase mizè. Ou lougawou anpil wi. Kòman? Ou lougawou anpil. Kòman? Se ti sè w li ye. Ou tande? Ti sè w li ye, se li menm w ap maltrete a. Li ba w yon fo non. Li rele Manouchka. Non l se Lidiana. Ti sè w. Ou serye? Ti sè m. Bon, w ap pran pòz sou moun. W ap janm pa konn anyen menm. Ban m di w, si se yon lòt bagay w ap di m. Ah, ou pa kwè toujou? Non, mwen m pa kwè. Ou pa kwè toujou? Paske, wi, m gen yon ti sè. Se pitit manman m. Ou konn ki jan w ap kwè? Ou poko nan chalè, lè w nan chalè, ou ke pa. E lè w ap chache m nan, l ap twò ta pou w, baz. Ok? Ban m di w, ou wè, m pa kwè. Ou pa kwè ditou? Non, m poko janm kwè nan sa. Ou pa kwè? Non, m poko janm kwè. Paske ti dam sa ki lakay mwen an, se nan lari m te jwenn ansanm avèk li. Oh, bon, men sa k te rete. Princess Noodle. Ou ta di m se princess ki gen plezi, ou ta di m se princess ki gen plezi. Li jou se lè sa w ap wonfle nan kabann ou epi ou pa leve pou al fè sèvis m bezwen. Paske m pa gen fanmi nan kabann nan, madanm. M pran l m mete l lakay la pou l travay ansanm avè m. Paske ti sè m nan m te genyen an, paske nou te grandi ansanm se vre, epi tou m te vin ap mande pou li, yo di m i laka fanmi papa l. M pa konnen anyen. Men ou pa ka di m Men se paske m konnen ki fè m vin di w sa wi. Si m pa t konnen m pa t ap di w sa. E kiyès ki di w sa? Hein? Kiyès ki di w sa? Sa w panse w konnen? Bon, kiyès ki di w sa? Pou mwen, m pa kwè. Ou pa kwè? Non, m poko janm kwè. M poko janm kwè de sa w vin di m la. Ou tande? M poko janm kwè. Si se M5 ou bezwen cheri, ou pap ka pran. M pa bezwen mari w cheri, pa gen pwoblèm. Kòm ou pa vle tande m, w ale. Pran pòz ou sou moun, dakò? Bye. E manzè, m jwenn avè l kanmenm. Ou wè fanm yo bay pou Ana sa? Tout sa m di li pa kwè. Pa gon kote m pase pou m jwenn li. M ap jwenn bout li, pa okipe l. Se fanm koulèv la k sou li la. Kèt mesye, soti m t ap soti la, fi a tèlman ban m yon bagay kòmsi ki tèlman ap boulvèse lespri m, m p ap ka soti ankò paske si m soti, menm machin ka frape m, m ap antre anndan pou m al jwenn ak malouch la. Pase la mwen wè fanm nan te la tou boude. Lage zen an la. Ou lage l. M lage zen an la, m kite yo ap fè diskisyon la, m vire bouda m chita tou dayè e zen m te vin ba ou, m ale m ale. Wouch! Wouch! Manouchka, vini m pale w. Madanm eskize wi. Sa ki gen? Mwen ap rele kouz, m wè kouz Nathalie a tou fin fè l vòltije, valiz nan men m pa konn sa nou gen avè li non. Fin fè l vòltije, sa i gen? Manouchka, kisa w di M5 de mwen kouzen pandan m vire la? M pa di anyen non madam. Ou pa di anyen? Non. Epi konsèy yo te pran valiz la yale? Vin chita, vin chita, chita, chita pou pale m sa. Manouchka, lè fini ou ban m manti. Sa bon rive. Nga frè m nan rele m li te la devan madanm nan non paske m te di madanm nan se Manouchka m renmen. Mwen e pa nan sa epi nga rele m li di Ana se Manouchka li rele m paske madanm nan te kouvri m l ap pran m bay manti. Sa m di w madanm? Al chèche ti pakèt ranyon w pou te ban m fè vit. Poukisa madanm? Fè vit, fè vit, fè vit, fè vit, fè vit. Ale, ale fè vit. Men, men, men li madanm. Paske gon bagay yo di m la, fò m wè si se vre. Sa ye madanm? Manouchka, pa ban m manti, kòman w rele? Wey! Hey, cheri! Vini m pale w. M fè yon erè. Paske ou vini lakay mwen ou vin travay. Men m pa mande w non, kòman w rele? Manouchka m rele wi madanm. Ou si se Manouchka w rele? Wi Manouchka m rele. Paske gen anpil moun ki konn ap travay lakay moun, yo bay fo non. Non Manouchka m rele. Anben ok. Men sa, al achte pwa pou w ka mete nan dife. Paske m pral soti, e mari m voye yon bagay pou mwen, m pral chèche. Ok. Sa vini madam. Pa rete non. Pa banm manti. Kòman w rele? Banm vrè non w. Madanm mwen dja tout bagay deja dekouvri m pap ka baw manti ankò vre non, m pa rele Manouchka. Non pa m se Lidiana m rele sa fè m te baw fo non an paske m konnen gon moun ki te di m non Manouchka man non Lidiana son non ki deveni e si m pat baw manti sa m pa tap ka jwenn travay la madanm se sa fè m te baw manti sa. Non pa m se Lidiana Dorsanvil m rele. Manouchka, ou se ti sè m wi.